Men li papa. Men. Granmoun pase l tanpri. Men li papa. Men li papa. Li nan konn kouche sou vant. Men li kouche, li relax, li poze. Li te konn kriye lè l al sou vant konsa. Men li papa. Bon dam kouzin mèsi anpil pou fransè m tap mabiye. M renmen ti pitit la twòp. I love you too much. I love you excess of all. Pa konsa? Ou konnen m pa fin pale anglè a byen. I love you too, daddy. Excess of all. I love my baby girl. I love you. I love you. Gade yon mak nwè nan zòrèy, nan nen l. Grafonyen l, grafonyen l. Zong pa m merite fèt wi. Yo long. Ou t ap gade yo nan live la? Yeah, zong pa m merite fèt. Hey, Jelin. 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 Aprè si l ap vire gade m. L ap gad TV. Jelin. Fè 1 è di maten. Nou wè tèt li pa wouj, moun ki t ap di tèt li wouj la, nou wè. Nou wè se sa tèt wouj pou nou. Jelin. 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 E bon, li vire, li vire, wi. Jelin. Tan mwen renmen ti pitit la, gade. Li so lovely, wi, wè face li sa. Oh man. I'm lucky. I'm lucky to have a baby like Jaylin. Thank you, baby. Say thank you, baby. I love you, baby. Se granmoun li ye, li te konn kriye, l woule sou vant, men l pa fè sa ankò. Hey, baby girl. M pral edit yon videyo la avan m dòmi. An nou fè yon ti piblisite pou chanèl Lex Sagoplex. Lex Sagoplex. Lex Sagoplex, nou wè. Cheri m vle damou. Se m fè yon semèn m pa t fè show. Sa fè m pèdi anpil moun mwen yo. M pa pèdi yo non. E fin m te an reta tou. Byen nenpòt 30 minit an reta, si l pa plis wi. Ou konprann? Hey Jelin! Eh, ou gen bougi nan men w? Eh, gade bougi. Gade bougi, gade. Yeah, ou kapab wè sa. Konn pou sa ou ka wè sa? Men, paske li yon ti jan gripe. Bougi, m konnen m te wè l gripe. Bougi, bougi. Nou kite l, pa gentan netwaye l. M pa vle l kriye non la. Pa gentan fè sa. Tèlman renmen ret sou vant mwen. Ou pa wè l ap admire atè. Li te pè. Men sa fè l konnen l te pè, pafwa l konnen l ap toufe. M pa konn kòman pou kontwole l. Ti sa so cute. M gen taks sou pou m fè. W ap fè yo la? M ka fè youn ou de. M ap annik edit yon sèl videyo pou demen maten. M pa gen tan pou m fè, pou m bay moun yo tout videyo yo. M ap edit yon grenn pou demen si Dye ve. Epi m pral fè yon. Eh, gade gwosè gout bougi nan nen l. Nen sa, nen sa gen bougi. W ap vann moun yo bougi, madanm. Gade l pran menm wi. Machann bougi. Machann bougi, vye papa. L ap gade men l. L ap gade men l, gade. Li wè mezanmi. Si Sara t ap filme m te jwe avè l. Eh, but e slip ki sou mwen, y ap wè moun dam. E slip ki sou mwen. E si m ta anba dra. Hey, Jelin, aswè video time, pale. Ou ka mete m sa l ye la. Non, Jelin, mwen gade video pale. Non, m vle pale avè l, m vle jwe avè l. Ou menm ou p ap jwe avè l. Gade. Li tèlman granmoun. Retire kò sou vant, vire sou do. Li ka vire sou do, pa vre? Yeah, li vire pou kont li. Li chanje tout bò pou kont li. Èske li te sou vant, sou do, li vire sou vant. M poko wè l sot sou vant al sou do. Talè, talè. Depi l sou sann la, se l ap fè menm bagay sa fè nan biswent lan. Talè sa sot fè. M pa manyen l, li vire l tounen sou kò l. M pa renmen jan men sa ye a. E li menm, mwen fè sa. L ap jere l pou kò l. M jis pa renmen l. M pa renmen jan men an ye a, Adeline. Ti granmoun. Li fin ti granmoun. Men non. Ban m bagay la pou moun pa wè. Pou moun pa wè dada m. Dada m se pou ou sèlman, li pa pou YouTube. Daddy pral pran w, Jelin. Ah, vini daddy. Vini daddy. Ah, daddy pran w, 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 wi. Daddy pran w. Machwè l. Wa wè depi w wè l konsa sou papa l, li poze. Gen kote m pral fè l sa. Gade. Jan bouch pa vil la. Li sèl konnen ankò. Tèt plen pay li a. Di manmi si tèt mwen gen pay, ou bon m pay la? Mwen menm m te voye w. M te voye w pou mwen. E ou menm avèk ki te la? Lè yo mete w, lè yo mete w kouche yon jan, ou vire yon lòt fason pou kò w. Nan konsa. E lè w fè sa, Nini? On rigòl la. E ri l ap ri l ap ri. Be, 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 tout do w mouye ak kache. Depi l fè sa, otomatikman li ri. Tout do w mouye ak kache. Mwen kwè l t ap kriye, m fè l sa konsa. M pa konn sa l jwenn nan sa. Fò l ri. Feeling cheve an k nan vant li an. Mwen kwè l ri la. Ou gen bave k ap koule nan do w tou. M pa konn sa w renmen nan sa non. E mami, lelele, e dadi. Di dadi m te miss ou wi. M t ap gade w nan TV. Manmi te kase mwen nan TV a, m t ap gade w. M t ap gade w nan TV wi dadi. Kounya chosèt pa ka ret nan pye l non. Pye a gen foumi. Di m pa ka tann non dadi. Pou m al fè show avè w. Lè m al fè show avè w, w gen anpil view wi. Èske m popilè mwen menm? N ap fè tout moun sou YouTube renmen gade m yo al sou Facebook. Mama Razi. Mama Razi. Machwè pitit la. Men sa k bò figi l la boo? Bave? Li bo. Bagay tou long nan. Sa? Sa se bave. Nan bouch dadi l manke tonbe. Ban m ba w sa bebe. Nan bouch dadi, mwen tiye l, e manje m t ap ba l ladan l. Nan bouch dadi l manke tonbe, Jeline. Dadi t ap jwenn yon bon benediksyon. Dadi, se dadi don't care. Se dadi don't care. Dadi don't care. Bave Jeline, bave dadi. Dadi don't care. Mwen renmen sou sa baba vin nan. Ya fè l renmen pote l ba ou tou wi. Li tèlman abitye a sa, lè m fè sa l pa fache, l pa gen pwoblèm avè l. Pote l ba ou. Ou konn ki jwèt li kounya pe? Ou konn ki jwèt li kounya? Jan w mete l chita sou vant ou an, epi l ouvè de pye, de pye l, lè fini l ap fè lago kache avè w. L ap bese tèt la. L ap bese tèt li, l leve l. Li bese tèt li, l leve l. Hey. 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 Mesye, mesye, mesye. Hey, mesye, mesye. Mesye. Ou gen dòmi toujou manman, a jan w genyen konsa. Ou vle pale a zanmi YouTube ou yo? Di jan w renmen yo. Ou vle salye zanmi YouTube ou yo? Konbyen tan w ap pale avè yo la? Di jan w renmen yo manman. Konbyen tan w ap pale avè yo la? Hey, hey. Hi. Say hi. Tan l renmen lè moun bo men l wi. Lè l grate l, wè. Ou konn sa k bèl ladan l lan? Cho nou yo poko soti. M pa konnen non ben, nou al verifye talè. Ou konn sa k bèl ladan l lan ben? Le maten lè l ap fè gwo kout ekla nan twalèt li. Sèvyèt la ap pase nan twal men l, nan men l wi. Epi ou wè li tonbe ri. M ap pase ti twal la nan men l, l ap ri. Cheri m vle kenbe, m vle kenbe, yeah. Bon, m gate videyo la, mwen m ap chante ladan l, mwen pa menm konn chante. Fòm chansonèt, pitit, fòm chansonèt. Il faut que les chansons soient chansonnettes. Tu connais que mamie est très campée sur le français. Sa a vin gate bagay pitit la la avèk fransè. Live sa fini. Fransè sa yo fini. Ou gen lè panse ou pral kontinye fè bagay sa toutan. Oh, si on me pose des questions Non, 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 sa poze en français, je dois parler français. Sa la, a men di sa la. Ala e grenn je. Hey, sa la. Aoum sala. Ti sala. Ti sala. Ti sala. Ti sala. Ti sala. Avan lè manman te vini an be. Ti sala. Li chita sou kanape a de lwen wi. Manman li di, hey baby si w wè li prèske chavire sou tèt. Bon kote l ta. Ou sa frape tèt ou. Bon kote l ta. Ou ka kriye wi. Bon kote l ta pral. Frape tèt li wi. Li ban m yon kout tèt wi. Ou pa fouti di l pa fè w mal. Paske w gen kèk fwa w pa kriye. Mwen m santi l nan zòrèy m, nan nen m. Non, non, li ba ou l ben? Wi, li po. Li te fè lilin sa, li te fè lilin. M konnen l fè l mal. Li po, li frape tèt la nan nen m. Li te fè lilin sa. Ou pa fouti di l pa fè w mal. Li te benyen dòmi lè sa. Li te fè lilin sa. Ou konnen e kòmsi l ap tann mwen. Chak swa m vin fin fè cho m vin jwe avè l. Comprenez bien, je vole. Sa se yon woutin wi li ye. Fò n di moun yo, gen anpil fwa yo wè m ap jwe avè w, yo pa konnen si se chak fwa m fin fè cho m vin jwe avè w. Se yon routine du soir, routine du soir. Si l ta fè egzèsis, wè, je l, je l klere konsa, konn di manman m. Manman m, sa je l gen l klere konsa? Gade. Sa e kanaval pa l la, a pa l. E konsa papa l t ap pote l nan kanaval la si l t ap fèt. Ou al nan kanaval dè flè lan? Hein? Ou al nan kanaval dè flè lan? Ou menm. Oh, Letènèl. M pa yon medya kanaval, ok? Non, ya pou al filme, non? Pou al paye le kò. Avè bebe. Wi. Yo di. Kanaval pa m ni anba. Ouvè kò w. Kanaval pa m ni sou radyo an fè l. Ouvè kò w. On moun ki pa konnen, on moun ki pa konnen, sa e woutin li a papa l chak swa. Ok? Sa e woutin li a papa l. Chak swa e konsa yo fè l. Fò m cho chak swa depi m sot nan cho. Si m te la avè l m pa fè sa. Ya tankou si papa l al nan event, e papa l vin, depi papa l di hello, yo te nan fon somèy. L ap Uhh. Tout moun dòmi. M konn vin la avè l li k konnen. E vwa papa l li pa ka li pa ka tande. Li machwè l. Tann konn papa l. Mwen m pa konn papa m konsa non. Je ressemble beaucoup à mon papa, mais je suis pas habituée avec mon papa. Oh, toute habitude c'est vice. Daddy ap manje pye. Li kouche. Mwen sa ap gade la, be. Talè ou konnen l t ap fè gwo pale anpil, gwo rèl be. Gwo pale anpil, wi. Mwen ni kas sa pou li nan TV a, l pi. T ap kriye. Non, e pa kriye. L ap pale anpil. Ou konnen l pale anpil. Plen. Li konn fò. Mwen ni kas li pou li nan TV. Li pe. Men ni. Men jan l renmen fè a. Ou fatige? Ou fatige? Nan tout tèt li nan kou l, gade. Ou fatige, bebe? Ou fatige, ou fatige, ou fatige. Gade, li fèmen je l. Ou fatige, ou fatige. Li fèmen je l, wi. Ou fatige. Ou sot monte mòn, manman. Sa sou figi l konsa. Figi l sou figi m. Li sot monte mòn? Ou konnen l renmen sa? Lè m al mande l, ou wè l ap pote l pou mwen. M di l renmen sa wi. Gade sa. Oh men. Ou pote l ba daddy manman? Lè papa l la, mwen menm m pa gen enpòtans non frè m. Lè papa l la, m pa gen enpòtans. Mèt al nan ziltik. Manmi ap plenyen pou love men. Non, mwen ke fè fè videyo avè l. Bay manmi love. Fè videyo avè l. E nan telefòn mwen an vini wi babe. Bay manmi love. Ou mèt pran. Bay manmi love. Men tèt mwen pa menm gen bagay ladan l. M pa pran figi w. M pa pran figi w. Hey. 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 Se babay, nou pral fini la, n ap bay vag. Bay pa mal fè sa m gen m fè pandan manmi kase yon bagay nan TV a pou nou gade. Gade, gade men l. Wi. Wè kote l gen la. M pa konn si se sa. Figi l parèt nan telefòn nan pandan w pran nan gade. Se kòvè telefòn nan ka tire l be. Li tou ap jwe nan ti bagay sa. Gade, gade kounye a de figi l parèt. Figi l parèt nan glas telefòn nan, figi l parèt anlè. Wè. Wè men. Gade bouch li, yon ti fat. Daddy ap rele w fat manman. Ay, si. M pa fat non. Bye bye Facebook. M just nòmal. Ou di tèt ou pa gen anyen. Ou gen bagay nan tèt ou. E kounya m mete l cheri. E bon kouche, dòmi ou pral dòmi, kòman yo te vle w ye la? Gade yon koze. Fò m ta sou kabann ou ye. Fò m ta fè mekòp. Yo pa sou kabann ou ye. M ta mete plim zye. Ou pa di yo se moun ki pa renmn nan fè mekòp pou nou fè live. Ou konn sa m renmen nan videyo nou yo? Nou pa janm planifye. Gen moun fè al planifye, make sure ranje kabann nan. Mekòp. Mwen ni pran telefòn nan. Oh, w ap rekòde, w ap rekòde la bebe. Wi. Ou menm. Ou konn sa moun yo plis ap mande pou Jeline la? Tankou, le moman, lè m ap bay Jeline be, le moman moun ou fèk sot travay w ap dòmi. Sa vle di pandan w ap jere l pou m t ap montre. Jan m bagay cheve l.